Plis pase yon mwa aprè òganizasyon fèt Nòtredam Tigwav, sitwayen, moun ki nan sosyete sivil la, opozisyon politik la, toujou rete ap veye kilè, ki jou, ki dat manb komisyon enterimè yo ap rive di kisa yo fè ak pil milyon ki te nan men yo pou reyalize fèt la. Selon enfòmasyon nou dispoze, ministè lakilti debloke 10 milyon de goud, ministè enteryè debloke 2 milyon de goud. Sa bay yon valè de 12 milyon de goud ki òganize fèt maskarad sa, san konte gwo lajan prezidan komisyon an, MC Junior, ranmase nan men Fondasyon Woz e Blan, APN, Airport pou n site sa yo sèlman. Pi gwo kesyon k ap poze, se kisa lajan sa te reyalize? Ebyen sanble se tout bon vre vil Tigwav pa gen chans. Sou administrasyon Jean Samson Limongi a, opozan li yo te souvan repwoche l kòm moun ki t ap benyen nan koripsyon. Vini ak katèl enterimè sa a, sa ta vle fè nou konprann se retire malfini pou ranplase pa mangous, paske nan yon bat je komisyon kominal la kraze 12 milyon de goud san di popilasyon an kòman lajan sa depanse. Se pa sèlman kòb fèt patwonal la ki mal jere. Genyen 8 milyon goud ke ajan enterimè MC Junior ak akolit li yo depatcha sou non moun Tigwav, lè yo fè konprann pwojè Plas Dam Tigwav la se yon pwojè rekonstriksyon ki koute 8 milyon goud. Se sa k fè anpil sitwayen rele anmwey pou yo di non, pa t gen zafè rekonstriksyon Plas Dam Tigwav. Si li t ap konstwi tou, daprè yo li pa t ap koute 8 milyon goud. Kòman 8 milyon goud la pase sou plas la? Yo pase kèk kouch penti, yo ogmante yon jè dlo, sa w tande a, yo jistifye 8 milyon goud la. Genyen tou gwo gagòt ki fèt nan lajan yon pwojè lanpadè. Se la mesye yo fè bè yo. Pwojè sa a te monte pou te gen 400 lanpadè, kote grenn lanp yo t ap koute 230 dola ameriken. MC Junior ak direktè kabinè li Patrice Pierre, yo maymounen kò yo. Yo achte 200 lanpadè, kote grenn yo koute 27 dola ameriken. Sa vle di sou chak grenn lanpadè, MC Junior, prezidan komisyon enterimè Tigwav la, fè yon benefis ki evalye ak 203 dola ameriken. Nan yon total global, sou lanp ki achte yo, li fè benefis 40 600 dola ameriken. Nan lòt 200 lanp ki pa achte yo, li bay yon total de 46 000 dola ameriken ki ret nan men l. Si w ta pran 2 kantite lajan sa yo, ou mete yo ansanm, l ap ba ou 86 600 dola ameriken MC Junior fè soti pwojè lanpadè a. Malgre tout koze koripsyon sa yo ki peze sou do li, rapò li pa bay pou fèt patwonal la, jistifikasyon ki pa gen kòb plas la, enben, mesye MC Junior poko janm leve ti dwèt anlè nan lide pou bay vèsyon pa l. Mackendy Zicou, jounalis, sitwayen angaje.